Bagay lòt, ebyen se sak fè lapolis, lè lapolis kanpe devan èpòt la epa yon mèd lap regle. Paske lapolis se menm lap veye nèg kap sot anwo oubyen nèg kap soti anba, epoutan nèg yo e nan do l nèg yo ap soti. E nèg yo menm arive. Se yon lapolis san estrateji. E nèg yo menm, ou wè sa pa pale? Nèg yo menm arive boule yon traktè sou pis èpòt la. Sou pis èpòt la nèg yo boule yon traktè. Ki tap fè, ki tap fè drenaj pou enpeche dlo a, pou kapab lè lapli tonbe pou dlo a kouri, pou l pa dòmi sou pis la. Nèg yo boule traktè a ki sou pis la, ki t ap fè travay la. Gen moun ki konnen? Konbyen moun ki konn sa? Sa vle di donk, jodi a la atak k ap fèt sou èpòt yo, se Jeff avèk chen mechan k ap fè l. Paske yo menm nan zòn, se pwoksimite nèg yo fè. Pi gwo panse lè, kankou m ta di w mache Salomon an k boule la, li klè se Ti Lapli k boule l. Yo fè bagay yo nan pwoksimite. Chak moun gang ki nan zòn pa w la fè aksyon nan zòn ou. Se sa l ye la jodi a la, sa w wè k ap pase la. Sa di lè yon bagay fèt, si l fèt anba Dèlma, se Babekyou k fè l. Sa di sa se zòn pa l. Chak sa k fèt nan, sa di, men ki moun k ap atake èpòt la la? M kwè e chen mechan avèk Jeff. Non. Non, m pran egzanp kote w pote presizyon, ou di men ki gwoup ki atake Bon Repo. Mwen di men ki gwoup ki fè aksyon Bon Repo a. Men kounye la a, kote lan baz li kote li ye a, ki se baz chen mechan, li p ap fè anyen, paske kounye a li pa gen pwoblèm ak Jeff. E lè sa w pa konprann nan wi, li p ap fè anyen. Si e te lontan, sa pa t ap ka, Jeff pa t ap ka fè sa l fè a, paske chen mechan t ap anfas li. Kounye a yo byen. E sa pou w konprann, yo byen kounye a. Paske chen mechan, se lapolis ki te konn ede l. Lapolis te konn ede l goumen kont nèg Kanaran yo. Sa di bagay, lapolis foure kò l nan yon bann bagay tou. Lapolis foure kò l nan yon bann bagay tou. Se jodi a se pa yon gwoup. Jodi a se tout gang yo. Se de bagay diferan. Kankou m ta di w la, atak ki fèt, atak ki fèt sou moun yo, Kafou Fèy tout moun konn se Ti Lapli k fè l. Li pa t de moun, li pa t twa moun, li pa t kat gang. Se Ti Lapli k fè l. Li vin antann li avèk Chris la, kounye a pa gen pwoblèm, li kounye a la, paske se Chris ki t ap pwoteje moun sa yo. L arive atake yo. Paske Chris la avè yo vin antann yo. Se te on gwoup. Kounye a la se tout gang yo k met ansanm, bagay Viv Ansanm nan se yo tout k ansanm. Li vin pi difisil. Men lè on gwoup moun ap kouri sou on katye, lè moun nan pè l ap kouri, se swa se te, chen mechan pa t konn nan atake moun nan zòn li menm. M pran yon egzanp ou di. Dayè w sot di l. M pran egzanp Bon Repo m ap rete ladan l. Ou di se yon gwoup ki atake Bon Repo. Gwoup ki pi pre l la. Men jisteman, men kounye a chen mechan p ap fè anyen non. Si se te lontan, w panse Jeff t ap ka atake, t ap ka atake komisarya Bon Repo a? Si l pa t antann li avèk chen mechan, li pa t ap kapab non. Men l pa t ap anpeche. Li pa t ap kapab non. An menm tan tou, an menm tan tou, mwen imajine m li pa t ap anpeche ke sekou yo rive Bon Repo. Bon lan Viv Ansanm. Sou Ariel, tout Pòtoprens la pèdi a 90 pousan. Sa di donk gouvènman Ariel la kite gang yo elaji kò yo nan peyi a. Li kite gang yo pran espas. Gang yo tèlman pran espas, kounye a jodi a se yo k ap kòmande peyi a. Paske ke nou vle l, ke nou pa vle l, nou genyen jodi a fè 8 jou depi tout moun ki nan leta ye nan kache yo ye. Tout wo fonksyonè leta, tout nan kache. Jodi a fè 8 jou. Pa gen youn k al nan biwo. Pa gen yon biwo leta k ouvè. Menm sa ki detache yo de, pa egzanp, minis afè etranjè ki nan kwen an la, li pa ouvè. Oubyen ou ta di l pa nan santrevil la, li ta pa gen pou l pa ouvè. Pa gen yon biwo DGI, pa gen anyen. Sa di donk leta pa rantre yon goud pandan semèn sa a. Paske tout moun ki nan leta pè. Yo tout pè. Sa vle di nou se yon peyi la, peyi a toutouni. Nou lage tout moun nan lòbèy. Tout moun nèt nan peyi a, nou lage tout moun nan lòbèy. Jodi a la, peyi sa a, Marie Raphaël, si l fè semèn k ap vin la menm jan an, n ap tonbe nan kriz imanitè. Ap gen moun ki pral mouri grangou la.